Ayiti politik. Dosye koudeta avòte. Le diplomate Daniel Wittmann tente de se justifier tout en niant son implication dans le cadre de ce dossier. N ap fè yon sèl avèk pwen ki di Ayiti jistis, le juge Yvickel Dabrésil en route d'être libéré, que peut-on comprendre dans le cadre de cette démarche? Yè, pandan ke n ap analize dosye koudeta sa a, lè m fin rapòte, anfèt, konvèsasyon ke m te gen avèk mesye Dimitri Hérard, fòk mwen di n ke genyen yon pati nan analiz la k pa fini. E se li nou pral eseye gade ansanm, madanm, mesye. Il était 4 heures de l'après-midi sur tous les réseaux sociaux, dans la presse, l'information a été confirmée ke genyen yon ordre de délibération en faveur du juge Yvickel Dabrésil. E tousuit aprè, menm enfòmasyon ki gen rapò avèk ordre de délibération an, li retounen donk sou rezo sosyo a, egalman dans la presse. Ordre de délibération bay, se vre, men le juge n'a pas été libéré. E dikou, nan laprès egalman, nou vin aprann revokasyon grefye. Grefye a, men. Revokasyon, donk, yon grefye répondant au nom de. M chache l la, mwen. Ban m non talè. Pou fot administrativ grav du fait ke l te patisipe. Donk, nan odyans lan. E fò m di w, yo t ap chache, jij la te pran yon sispansyon seyans e dodyans, epi y ap chache grefye a, yo pa wè l non. Yo pa wè l. Li fonn kon kout zeklè. Li fonn kon kout zeklè. Men sa ki genyen nan lèt revokasyon grefye a, se ke se yè odyans lan te fèt, 10 fevriye 2021, e lèt revokasyon grefye a fèt le 9 fevriye. Sa se yon pwoblèm. Yo di, monsieur, alors, la présente est pour vous informer qu'il a été décidé de vous mettre en disponibilité sans solde Mesye kisa? pour faute administrative grave. Mesye kisa? Sa se Mesye Christophe Lespine. Non, non, Lespérance. Christophe Lespérance, se vre. Ok. Se sa, Christophe Lespérance. Christophe Lespérance. Grefye a ki revoke. Grefye. Tribunal de première instance de la Croix-des-Bouquets. Pa bliye anndan koudeta gen anpil jwèt k ap jwe la. E nou dwe atann nou a dotre desizyon. Paske madam mesye jodi an, le pouvwa, li klè, tèz pouvwa a, se koudeta. E nou te analize l, nou te kòmanse analize l yè maten nan emisyon Maten Deba. E nou te klè nan analiz la, e tout moun te konprann li tou. Apati de korespondans sa ke Mèt Mario Beauvoir te adrese a lanbasadris Simpson, pa gen okenn jan pou anbasad la pa t okouran de sa k t ap fèt la. Anbasad amerikèn. Madanm, mesye, swiv byen sa n ap di maten an. Kòm jodi a, nan kontèks politik ke n ladann nan, gen 3 pouvwa reyèl nan peyi a. Il y a le BINUH, le Bureau intégré des Nations Unies, Madame Lalime. Il y a l'ambassade américaine également, le pouvoir Moïse Jouthe. Se 3 gran pouvwa sa yo ki gen nan peyi a. E n te toujou di li, madanm, mesye, pa gen okenn aksyon, pa gen okenn desizyon prezidan Jovenel Moïse ka pran la a, apati de BINUH an ki enstale l nan peyi a, san ke li pa konsète, ou di mwens kontakte, oubyen planifye avèk BINUH egalman lanbasad amerikèn. Si se pa t sa l te ye, apati de sèt korespondans kote ke gen non yon diplomat ki te yon ansyen diplomat nan anbasad amerikèn ki site nan kesyon kidnapin, nan kesyon koudeta, jodi a prezidan Jovenel Moïse te an dwa pou l ap poze kesyon. à l'ambassade américaine, kòman l te ka fè okouran don manda kont mwen e ke li menm li pa okouran? Kòm prezidan de la Repiblik. E l te ka menm ale pi lwen, deklare Madan Simpson persona non grata. Madam, mesye, n ap pale de koudeta, wi. E de koudeta n ap pale. E moun ki te konnen sou Duvalier, konbyen atak yo te fè sou Duvalier, e kisa k te reyaksyon Duvalier, madam, mesye, fas a sèt atak, a sè atak. Nou sonje egzekisyon 19 ofisye sou plas piblik pa François Duvalier. Paske 19 ofisye sa yo t ap fè konplo kont li. Madam, mesye, n ap pale de pouvwa, n ap pale de pouvwa, n ap pale de koudeta. Donk, si pa t genyen relasyon sa a antre sè twa pouvwa, twa gran pouvwa de se peyi, le prezidan Jovenel Moïse, sou baz de enfòmasyon ke yo menm yo genyen, ke anbasad la ta okouran ke gon manda damne ou darè kontre le prezidan Jovenel Moïse e ke anbasad la pa ta enfòme l ou di mwens pa ta poze l kesyon sou li, jodi a, koudeta fin fèt, fòk li ta poze kesyon. Ok? E menm jiska deklare Madan Simpson persona non grata. Sa l ap tann? Men si l te. L ap fè l? Si l pa t nan, si l pa t nan tout. Ezayi, fò ti nan Ezayi, Ezayi. Si l pa t nan tout, nan tout. Oubyen si se te vre, oubyen si lòt la. Li pa t ap, si l pa t nan tout kòkòt a Figaro sa yo. Fon ti tann wi madam mesye, rete la wi. Esaïe gon presizyon li menm sou kesyon sa. M sispèk depi yo pale de anbasad amerikèn nèg sa rele. Esaïe kòman nou ye? M sispèk depi ou pale de anbasad amerikèn ou rele. Ann ale. Bonjou Louko Désir. M sispèk sa wi. Depi y ap pale de anbasad amerikèn ou rele. Pa gen pwoblèm menm. Bonjou. Depi ou pale de fòk m pa tout kò chèf la. Bonjour Louko Désir, bonjour José Lexidon, bonjour Pierre Baptiste à toutes, bonjour à tous les amis auditeurs, auditrices de Radio Clair. Alors c'est une coïncidence, c'est une coïncidence, ce matin, c'est une coïncidence que pandan n ap pale de l'ambassade américaine, n ap pale de tentative de coup contre le président de la République et que Esaïe César rele. Alò ou di madanm ap pale de anbasad amerikèn. Bon aktyèlman depi ou bagay èske se mwen menm ou menm oubyen lòt moun ki lakoz ke anbasad amerikèn ta gen non yo site, ta gen de ameriken ki ta site nan kesyon de tantativ kou a. Donk sa vle di ke jodi a la ou menm ki parèt enpe odasye louko dezi nan nivo peyi sa, se pandan bagay sa pase m ap gade mwen kijan ki valè odasye ki gen nan peyi sa, ki valè je chèch. Ou konnen ou konn di mwen ke e e e an bon ki lè e chyen a yo se e ou wè e kounya m vin konprann ou lè wap pran e wap di a ou konn e chyen ou konn e chyen a. Sa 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 di Ezayi. Kòmsi tèlman gen e chyen a e e se jodi a m vin konprann lè ou konn ap di a ke ou konn e chyen a m vin konprann kòmsi apati de bagay sa k pase a ou santi ke ou konn e chyen a moun yo kòmsi yo wè bagay la. Yo wè bagay la rive, kounye a la, y ap fè, y ap, y ap fè rechi a. Èske w konprann? Y ap akize jounalis, y ap akize, y ap akize X, y ap akize Z, pandansetan, pandan ke se de bagay k ap pase, men nou menm avè w, nou pa, nou pa dans le secret des dieux, nou pa konn sa k pase a. Sèlman, yo, nou fè ke rapòte e analize e kòmante ce qui s'est passé. Men non, ki responsabilite n genyen antanke jounalis? Nou la pou n bay popilasyon an enfòmasyon, sa n konnen. Nou la pou n apa ou menm sa w fè? Ou fè ou fè gade ou kraze tout lewòm nèt Louko Dezi. Se gade aktyèlman la an bon gade Louko se ou menm atravè e konvèsasyon ke w te gen avèk Dimitri se sa jounalis la te la pou l fè. Fòk jounalis la ta ale chèche enfòmasyon. Apa ou menm ok ou deplase w al chèche enfòmasyon nan men mesye a. Kounye a si Jodi a lè yon moun gen pou kritike oubyen denonse sa k pase a, w ap degaje w jere sa avèk moun ki enplike yo. Men Louko Dezi pa gen anyen a wè nan bagay sa k pase a. Jodi a la Louko Dezi ap analize, l ap kòmante, Esaïe Joseph ap bay le ton, José Lexidor ap ancheri, Pierre Marc Lazout ap fè travay pa l la. Donk sa vle di jodi a la nou ede popilasyon. Fò m di w ke Louko Dezi. Quand vous parlez hier de coup d'État dans nan koudeta, koudeta anndan koudeta, e pa ti gade, e pa ti ri moun pa ri. Men se vrè, men se vrè. Ou aprann, ou aprann moun yon pakèt bagay, e se vrè, il y avait un coup d'État dans ce coup d'État, dans cette tentative de coup d'État, paske. E non ki sòti a, asavwa non mesye sa ki nan prizon jodi a la, an palan de mesye Yvickel, ok, e se pa t li menm ki ta pral sou lis la. Li te sou lis la, men pa t li menm yo ta pral chwazi. Men non, li menm sa l fè, li fon ti avanse. Men non, madanm, madanm Coq, li pran koudeta, paske se li menm ki te nan bòn pozisyon. Madanm Coq pran koudeta, yo frenk li sou kote. Yo frenk li sou kote. Èske w konprann? Donk, e sa, bagay sa yo, Louko Désir. Enfòmasyon. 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 Nouvelle de dernière heure, Louko Désir. Le groupe sektè jenès ki sòti anndan opozisyon an. Le groupe sektè jenès ki sòti anndan opozisyon an, nèg y ap ba yon konferans demen si Dye vle, e nou gen primè a. Jenès. Nèg y ap ba yon konferans demen si Dye vle. Y ap prezante prezidan pa yo a. Y ap prezante prezidan pa yo a. Ah, Louko Désir, gade, gade bagay sa tounen yon bagay tèt chaje nèt. Nèg yo di yo menm, se yo menm ki konn ap pran gaz, se yo ki nan lari a, se yo ki nan tout lòbèy. Dayè, de prèv an prèv, Channmas, sa k ap pase Channmas la? E nèg sa yo, nèg sa yo ladann tou wi. Wi, lòbèy k ap pase bagay sa yo, se yo ladann tou. Yo nan gwo manifestasyon, yo nan tout bagay wi. Wi, se vre, se vre, se vre. Sektè jenès demen si Dye vle Louko Désir, ap prezante prezidan l. Demen si Dye vle nèg yo ap prezante prezidan yo, y ap deziye prezidan yo, epi aprè yo di yo yo menm ki pral kanpe palè nasyonal, yo pral devan palè nasyonal ak prezidan pou y al enstale l. Enben, piga w di m se ou Esaü. Wi. Piga w di m se ou. Mwen menm. Ou bezwen, ou bezwen, ou bezwen Michel mwen? E pa Michel mwen. Alò fò m eksplike nou kote peyi a tounen, peyi a tounen yon bagay tèt chaje, kote chak moun ap eseye fè ti bagay pa yo. E sesi di, tout sa k ap fèt la, m pa kwè li jwe an favè otorite yo, li pa jwe an favè opozisyon an, paske jodi a la, peyi a fèmen nou konnen di, lè m di w fèmen an, sa vle di tout aktivite ap mache, men ou vin santi sou plan politik, tout bagay bòykote. Se vre, se vre. Èske w konprann? Men li lè li tan jodi a la, pou chak moun konprann, fòk gon bagay ki fèt. E se maten deba k ap pran desizyon, k ap pran lidèchip de sa k gen pou fèt la, paske pèp la ba nou li, popilasyon an ba nou li, popilasyon fè nou konfyans louko dezi. Ok? Popilasyon fè w konfyans e ou mèt aji nan non pèp la paske pèp la fè w konfyans. Mèsi anpil, mèsi anpil Esaïe César, mèsi anpil. Voilà. Alò n'oubliez pas, demen, Alvarez Club, Alvarez Club, ki nan, ki nan rue Jean Paul II, enben, mesye dam sa yo pral bay yon konferans e y ap tou prezante le nom de leur président. Ok, la désignation de leur président. E yo di ke yo menm se yo ki toujou la nan manifestasyon yo, yo pral prezante prezidan e yo pral mete, yo pral enstale prezidan yo. Esaü, e pa yo menm ki te genyen Mèt Beauvoir kòm premye minis lan? Non, pa yo menm, pa yo menm. Non, pa yo menm, pa yo menm, pa yo menm. On lòt gwoup. Men mèsi anpil Esaü, mèsi anpil Esaü. Sektè jenès, sektè jenès. Mèsi anpil Esaü, mèsi anpil. Ok, gwoup sa a tou. Donk Esaü César, donk sektè jenès. Alò men sa n t ap pale la madam mesye, donk sektè jenès lan. E se anndan opozisyon l soti. Alò gwoup sa tou, gwoup ki te vin la gen prezidan pa l tou wi. Wi. Konbyen prezidan n gen? Gwoup sa gen, gwoup ki te gen Mario Beauvoir kòm premye minis lan. Wi, se te Yves Vikel. Se te Yves Vikel, yo pa t vle di. Yo pa t vle di li, jisteman. Men yo te klè. Se Mario Beauvoir ki ta pral prezidan. Ok, ann ale madam mesye, ann kontinye avèk analiz sou kesyon desizyon ki dwe pran jodi a e desizyon ki pral pran. Pou m fè yon ti rekapitile pou nou, si prezidan Jovenel Moïse pa t de konivans, ou di mwen si pa t gen yon relasyon la, e kòm mwen di se 3 gwo pouvwa ki la, avèk anbasad amerikèn ansanm avèk BINUH, ou te ka wè ke jodi a, li frape pye l sou tab la pou l mande esplikasyon a lanbasad amerikèn. Si l te yon prezidan ki te. Rapò la, rapò ansanm avèk. Non, non, tout peyi gen rapò a tout peyi. Men ki rapò w genyen? Èske se pou yon rapò mèt esklav oubyen yon. Si pa gen pye l chene nan tab. Vwala, nan tab anbasad amerikèn. Avèk BINUH, nou Nan BINUH, vwala. Vwala, si l pa t genyen, paske se pou rapò tout prezidan gen rapò avèk lòt peyi, tout peyi gen rapò avèk lòt peyi, men ki rapò w genyen? Ki tip de rapò ke w genyen? Trè byen, ok. Jan sitiyasyon ap devlope la, ap devlope la, ou santi ke gon panik o nivo de lanbasad amerikèn. Ou santi gon panik. Poukisa Daniel Rickman ap tante jistifye tèt li? Dayè, m p ap ba nou manti, nan demach de jistifikasyon de Daniel Rickman kòm diplomat, nan demach la sèlman, li gentan gon dout ke l retire nan tèt chak moun ki t ap opine sou kesyon koudeta a. Ki dout li ye? Fo blan, bon blan. Sa vle di ke jodi a, si Daniel Rickman ap jistifye tèt li, sa vle di ke Daniel Whitman nan li bèl e byen egziste. Alò, li di li menm, alò, sa k rive? Li di li menm li pa nan bay, li pa konn bay konsa, li pa pale a okenn moun, e li kite kesyon travay nan, li an retrèt kounye a, e li gen nenpòt 10 a konbyen tan depi li pa, dayè li pa rekonèt okenn moun nan anbasad la. Dayè li di li pa rekonèt okenn moun nan anbasad la. Li pa nan anbasad amerikèn. Li, alò, li di li te gen, li t ap travay kòm reprezantan, kòm, m kwè nan, m pa sonje ki bò li di li t ap travay la, men trè lontan de sela. Dayè li di li an retrèt kounye a. Nan entèvyou ke m tande li t ap bay la. Ebyen, antouka, pa bliye, Josué, ou se yon jounalis pou lavi. Yeah. Menm si demen maten ou vin avoka, ok, tit jounalis la toujou sou do w. Sa di ke Daniel Wickman se yon diplomat pou lavi. E madam, mesye, pa gen okenn diplomat ki pa konnen sa yo rele sekrè deta. Gen de sekrè yon diplomat genyen, se jiske l rive anba tè. Jiskaske l rive anba tè, l pa gen dwa mete yo deyò. Sa di ke pa gen manti ladan l. Kit ou te nan anbasad amerikèn an 1940, an 1950, an 1960, an 1960, ou se yon diplomat ki te pase nan anbasad amerikèn e ki gen antre soti lè w vle nan anbasad la. Depandaman de ki moun ki anbasadè a. Donk sa vle di ke jodi a kesyon de bon blan fo blan an, le fèt pa lèkèl ke l ap tante jistifye l, dout la sanse disipe. Se pa yon kesyon de fo blan. Donk si w te yon bon blan, m p ap ba nou manti, kòm Dimitri Herard pa t janm rankontre Daniel, paske li pa t di m sa mwen menm, ant li menm avèk Daniel kiyès k ap bay manti? Dayè. Vòs la pou l mete deyò. E li tout moun ap tann chèf la. Paske. Vòs yo pou l mete deyò. Paske vwa Daniel Wickman pase sou radyo. Kounye a, fò Dimitri Herard mete vòs yo deyò. Dimitri Herard fò voye l nan maten deba wi. Pou al konpare vwa yo. M konprann wi. Men kòm di m kèlkepà ou santi ke gon panik o nivo de lanbasad amerikèn. Poukisa m di sa? Madam, mesye, m ap repete pou nou. Kèlkeswa le pouvwa, depi se tantativ de koudeta, un koudeta reste koudeta, e nan koudeta toujou gen kout zam ki tire, gen moun ki mouri. Amwen ke l pa sa. Amwen ke l pa sa. Se lè yè m aprann òd liberasyon de jij Yvikel Dabrésil. Premye bagay mwen di, si gen liberasyon pou jij Yvikel Dabrésil, fò gen liberasyon pou tout moun yo. Wi, paske si se li menm ki se prensipal konsène an, tout lòt yo se konplis. Donk si moun k ap fè aksyon an li libere, fòk konplis yo yo menm tou, si li menm li kondane, fòk konplis yo kondane. Se premye refleksyon ke m fè. Se b.a.-ba sa ye. Madam, mesye, vous suivez Matin Débat. Se premye refleksyon ke m fè. Si jij Yvikel Dabrésil ap libere, se tout moun yo ki pou libere. Tout nèt, yeah. E si yo libere, pa t gen koudeta. Talè, mon frè. Oh. Ok? Bon, si yo libere, kès ki n ap fè l? Zonbi? E yo libere, jisteman, pa gen koudeta, pa gen koudeta. Pa gen koudeta. Paske, madam, mesye, nou konn sa vle di koudeta. Mentnan, Kòm prezidan Jovenel Moïse nan yon enpas jodi a, èske l ka sèvi de jij Yvikel Dabrésil pou negosyasyon? Ayayay! E si òdre de deliberasyon. Alò, òd de liberasyon. De liberasyon, mèsi anpil. Si òd de liberasyon. Jij Yvikel Dabrésil lan, se ta anbasad amerikèn ki ta dèyè l pou mete jij la deyò, pou kite lòt yo nan prizon. Sa vle di ke, kèlkepa, gon konplisite donk anbasad la nan kesyon koudeta a. Je vais vous dire pourquoi. Paske madam, mesye, ou wè listwa, listwa pa janm efase menm. Gen de aksyon poze. Sur le plan diplomatique, sur le plan politique, depi w fè l, ou fè l nèt. Nèt, wè. Menm si aprè 40 an, aprè 100 an, y ap annik ouvè liv istwa a, y ap wè ke ou te fè tèl bagay. Sitou gon seri de peyi ki se peyi k ap fè peyi vre yo. Konprann byen, madam. Peyi ki se peyi ki respekte tèt yo vre yo. A wi. Gon se istwa pa, alò, okontrè, e se sa k fè gon seri de peyi jounalis nan peyi sa yo. Ki genyen lalwa ki pwoteje yo, lwa sur la protection des journalistes ke m p ap janm padone Caleb Desrameaux ki te fè yon simagri avè l. E sa m tande. Antouka, e. yo genyen aksè a lenfòmasyon. Yo ka debake la, yo al mande enfòmasyon nan nenpòt ki enstitisyon nan peyi yo. Malerezman, nou menm nou pa gen sa. Malerezman, nou pa gen. Sa vle di ki sa? Dosye a ka jodi a la, li fèt. 1 an, 2 zan, 3 zan pase. Kou moman an rive, le moment opportun, y ap rale dosye a pou yo fè w sonje men sa k te rive tèl lè. Enben, kisa w dwe konprann nan sa n ap pale a, madam, mesye? Tande byen, n ap analize isi a nan Maten Deba. E m ap salye tout moun anbasad amerikèn yo k ap tande Maten Deba maten an la. Si se ta anbasad amerikèn ki ta dèyè liberasyon jij Yvikel Dabrésil la, jiskaske gen yon òd de deliberasyon, de liberasyon ki bay, li pa libere. Jan nou di la a, istwa a, menm si aprè 100 tan, istwa a depi w fin fè l, ou fin fè l nèt, sa w ekri nan istwa a, li ekri nèt. Li la. Kreyòl istwa pa gen gòm. Èske se pa par peur demen maten si ta gen yon ankèt, paske pa bliye madanm mesye, n ap pale de yon peyi, si gen yon ankèt reyèl ki ta gen pou fèt pa ladministrasyon Biden sou kesyon koudeta avòte sa a, pou yo ta vin jwenn ke efektivman anbasad la te okouran. E li p ap yon bèl imaj. E ke sa ta mennen a yon anprizonnman yon jij. E pa nenpòt ki moun non, yon jij. Yon jij. Yon jij de la cour de cassation. Wè. Ebyen se la wi. Paske si anbasad la, n ap analize, nou di si se ta sa, se sa l ta ye. E ke se ta li menm ki ta dèyè òd de, òd liberasyon an, èske se pa ta pou evite sa? Paske n ap pale de yon jij. Paske, jisteman, ou vin konprann ke se jij la yo vle met deyò. Se Yvikel Dabrésil yo vle met deyò, yo vle bliye tout rès moun yo. E paske jisteman, jij Yvikel Dabrésil, yon jij de la cour de cassation, sa vle di yon pakèt bagay. Se te yon aksyon kolektiv, se te yon demann kolektiv ki te fèt. Se te pou tout moun yo te arete yo, ke selon dwayèn nan ke yo estime ke arestasyon li te ilegal, li te fèt andeyò e nan do lalwa. Enben, si y ap lage yon grenn moun, fòk yo lage tout! Pa dwe gen diskriminasyon nan kesyon jistis. Mentnan la kesyon. Poukisa liberasyon bloke? Pa gen moun ki konnen non. Se la pou konnen. Poukisa liberasyon jij Yvikel Dabrésil la bloke? Lajistis pa endepandan. Se sa, osi senp wi, la repons wi. Gen pwoblèm. Jistis la gen pwoblèm. Gen pwoblèm. Lajistis pa endepandan. Sa vle di ke madanm mesye, si se negosye Jovenel Moïse kòm prezidan ap chèche negosye apati de jij Yvikel Dabrésil, ou mèt konnen ke negosyasyon poko abouti. Paske pa bliye ke politik pa gen fè kado. Non men la a se yon pwoblèm li tou. Ou mande m libere, hein, kisa? Li ta yon pwoblèm tou wi. Sa vle di kisa? Sa vle di Jovenel Moïse, il est à la fois, bon, bon, ann di, ofisyèlman, paske le prezidan li pa gen nul dwa pou l entèvni nan zafè jistis. E sa w di m la a? Si w pa konprann, se konn nul. Si m pa. An prensip, sa w ap pale la a, e teyori li ye. Teyori. Wi, men nan la pratik an Ayiti, La séparation des pouvoirs, pouvwa jidisyè, pouvwa lejislatif, pouvwa egzekitif. Egzekitif la rete nan wòl li, jidisyè a rete nan wòl li, lejislatif la rete nan wòl li. Fransè w ap pale. Fransè. Men jodi a ou gon prezidan k ap dirije pa dekrè. Pa dekrè. Ok? E w ap gade sa k ap pase avèk enstitisyon yo pandan prezidan sa ap dirije pa dekrè. Ok. Donk, il est à la fois juge. Matin Débat. Et il est juge, législateur et président. Se sa l ye nan moman an. Dayè konpòteman l se konsa l ye. Dayè batay l ap mennen ou wè se konsa l konpòte l. Men koute, nou pa pral nan teyori afè liv la, e pa afè sa. Men kanmenm, men tout peyi chita sou teyori yo. Josue, nou nan reyalite jodi a. Les grandes théories se yo menm k ap mennen le monde. Bagay peyi demokratik. Sa w di m la, la nou pa demokratik. Peyi kote gen paleman. Nou kite espas sa deja. Lontan monchè. Sa w di m la? Nan tout sans wi. Nan tout sans. Ok. La n ap pale de reyalite a. Reyalite a jodi a. Fò n sispann pale Duvalier mal wi. Men, men, sensèman. Fò n sispann pale Duvalier mal. Men nou pa pale mal. Tande, gen de lè, gen de lè, nou ap pale de Duvalier la. Paske peyi sa gen twòp vagabon. Paske madam, mesye, la réalité d'aujourd'hui. Ann parèt tout kò nou. Nou di bon, nou pa bezwen sa. Nan reyalite n ap, nou ye ladan l. Kounya la. Jovenel Moïse asire ke tout bagay sou kontwòl li. Se lui le président, Gen 11 eli, gen 10 la ki nan yon kò ki pratikman disfonksyonèl. Donk se li le chèf. Se li le chèf. Donk èske kounye a li kapab jwe sou kesyon jij la pou l kapab negosye? E se la pou n konprann bagay la. Sa vle mwen di nou ke wè dosye koudeta a, se mwen m ta di w ki fini, annik nou ap tande pale, bagay fini. Non. Paske komisè di gouvèneman ki pa prezante a, li pa absan pou granmesi. Grefye a k annik rete, yo annik klap, li disparèt la, li pa disparèt pou granmesi. E lèt de miz an disponibilite sans solde ki soti nan jodi, alòske dat la se depi yè a, li pa fèt pou granmesi. Men, e an palan de sa, m wè, men, nou gon pwoblèm, nou gon seri pwoblèm de dat wi la. Se mwen w arete ki mete jij yo an retrèt lan, minis ki demisyon, yo revoke minis lan, li siyen. Sa k pase la? Depite Tatou kòman nou ye? Sa k pase la? Depite Tatou kòman nou ye? Sa fè n ap siyen kontra a mò a wi. Nou sonje yon minis ki te siyen yon kontra a mò. Minis Duferval. Ok, donk an nou swiv pou nou wè, an n gade pou nou wè. Men fò nou swiv liberasyon jij Yvikel Dabrésil la. Fò n swiv li. Men gon bagay pou m di nou la ki trè enpòtan. Enfòmasyon! Fò n al gade pou n wè. Èske sele pa pral poze sou vilaj Peti Bwa? Èske sele pa pral poze sou vilaj Peti Bwa? Èske sele pa pral poze sou vilaj Peti Bwa?